Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Non pa m se James Lumaire. Byenveni sou chanèl Image des Stars. Ou menm ki apèn dekouvri chanèl sa, ban nou love lan. Ale sou ti bouton wouj ki adwat la ki make s'abonner, subscribe, inscrivez-se, depandaman de lang telefòn ou an. Klike sou li, gen yon ti klòch k ap parèt. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa ap pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye. Jodi an nou pral pale de natiralizasyon. Se youn nan bagay k ap fè anpil pale de li nan peyi Brezil. Èske yon avoka kapab fè w natiralize oubyen èske yon avoka kapab antre w nan pwosesis lan san ke ou pa gen tout dokiman ebyen yo mande w yo? Nan eta Santa Catalina, kapital Florianopolis, ebyen gen yon gwoup ayisyen ki fin awoyo pou zafè natiralizasyon an. Yo fin awoyo. Y ap frape tèt yo nan tout kote, ebyen a tou pri pou yo kapab jwenn nasyonalite brezilyen. Nan sans sa a, ayisyen sa yo jwenn avèk yon ekip avoka, daprè sa yon kolaboratè nou fè nou konnen, ebyen avoka sa yo pran apeprè 1500 jiska 4000 reyal nan men moun sa yo, ebyen sou pretèks y ap monte dosye pou yo, ebyen san yo pa bezwen genyen tout dokiman yo mande yo. Tankou nou konnen pou antame pwosesis natiralizasyon an, ebyen gen kèk dokiman kle ou pa kapab ou pa ka pa genyen. Se dokiman sa yo ki konn fè anpil fwa Ayisyen ap bay tèt yo pwoblèm, yo bezwen konsilte kabinè avoka, ebyen pou rezoud sa. Pami dokiman sa yo, kazye jidisyè ke yo mande ebyen pou ke Ayisyen li menm li genyen pou l pwouve yon kazye jidisyè ebyen ki soti nan peyi Dayiti e pou l legalize. E lòt dokiman ankò, se sètifika ki pou pwouve ke ebyen moun sa ebyen li pale pòtigè. Paske yo reyalize si ou gen 4 an minimòm nan tè a, ou an mezi pou pale pòtigè. Ebyen gon gwoup ayisyen ebyen nan Santa Catalina ebyen ki te jwenn avèk kèk avoka ebyen pou bay monte dosye pou yo. Kote yo fè konnen avoka di yo yo kapab fè yo antre nan pwosesis lan san yo pa bezwen ebyen gen dokiman Ayiti. Kontinye gade videyo a jiska lafen pou pa rate anyen nan sa n ap di yo. E si w pa t ko fè sa, klike sou ti bouton wouj ki anba ki make s'abonner ou subscribe, inscrevez-se. Tou depan de lang telefòn ou an, klike sou li. Gen yon ti klòch k ap parèt, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, w ap resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo. Finalman, Ayisyen sa yo bay lajan sa yo. Ebyen, tout moun konnen Ayisyen kòman l fonksyone. Depi l gen yon ti kòb deyò, li bay òganize yon bagay pou li. Ebyen, toutotan li pa jwenn sa l bay fè pou li an, ebyen, l ap mete moun lan cho, l ap bay pwoblèm. Ebyen, kèk nan Ayisyen sa yo, ebyen, santi yo pa ka tann ankò, paske avoka fè yo konnen ke nan espas 6 mwa, ebyen, y ap fè yo jwenn nasyonalite brezilyen an, ebyen, san ke yo pa bezwen gen tout dokiman, ebyen, yo mande yo. Ebyen, aprè kèk Ayisyen te ale denonse sa nan polis federal, kidonk lajistis gentan konvoke avoka sa pou l bay de ki prevyen, de ki mannigans, ebyen, l ap fè moun sa yo jwenn nasyonalite san yo pa genyen tout dokiman ke lajistis li menm li mande. Gen moun k ap poze tèt yo kesyon, poukisa Ayisyen fou dèyè paspò brezilyen konsa? Poukisa Ayisyen fou ap chèche nasyonalite brezilyen konsa? Ebyen, kite m di w zanmi m, avèk yon paspò brezilyen, ebyen, ou kapab domine prèske tout Ewop lan. Tankou kèk peyi m kapab site pou ou, Lafrans, Espay, Pòtigal, Ladominik, Almay, Gwadloup, Laswis, Peyiba, Grès, Bèljik, plis ke 170 peyi, ebyen ou kapab ebyen ale avèk paspò brezilyen an. E nan moman m ap pale avèk ou an la, tout moun konnen, ebyen prèske tout jèn ki nan peyi Brezil, ebyen yo gen yon sèl destinasyon, se rive nan peyi Meksik, ebyen pou yo wè kòman yo kapab antre nan peyi Lèzetazini. Ebyen yon moun ki genyen paspò brezilyen, se sèlman yon viza elektwonik, se byen rapid, ebyen ou rive Meksik san ou pa bezwen kraze tout wout, janbe tout fwontyè, ebyen ki mete lavi moun an danje. Se sèlman yon viza elektwonik epi ou Meksik. Sa vle di, yon moun ki gen paspò brezilyen nan men l, ebyen ewoplan sitou, nan kèk peyi nou sot site la yo, ebyen ou kapab al ale ladan yo san pwoblèm. Ebyen, Polis federal avèk ministè de la jistis, ebyen vin konprann mouvman sa. E yo vin konprann rakèt sa ke Ayisyen avèk kèk nan Brezilyen ap manniganse, jan n kapab di l nan langaj kreyòl yo. Ebyen, yo vin mete, ebyen, plis siveyans. E bagay la kòmanse konplike, jan l te ye avan, bagay la pa konsa ankò. Gen anpil bagay ki chanje. Nan videyo sa, m vin fè w konprann se 2 dokiman, ebyen, ki bay Ayisyen plis pwoblèm, ki fè yo awoyo, ki fè yo aji tankou fou, gaspiye lajan pou ke yo kapab jwenn dokiman sa yo, ki se yon kazye jidisyè ki fèt nan peyi Dayiti pou legalize, e nou konnen kòman Ayiti a li ye nan moman sa, nan zafè pyès se tèt chaje, avèk yon sètifika ki pwouve ke yo pale pòtigè. Atansyon, nan yon lòt videyo, n ap vin pale w de ki sètifika ki valab. Paske aktyèlman la, gen yon ekip moun k ap fè kou online, m ap di nou ke, ebyen, sètifika sa yo p ap valab. Pou kou online yo, pou sètifika yo delivre nou apre nou fin swiv yon kou online pou ke yo valab, ebyen, gen de prensip. Gen yon dekrè ki soti 15 fevriye 2021 an, ebyen ki chanje tout bagay. Avan, nenpòt sètifika ou te bay, li pa t gen okenn pwoblèm. Mentnan, ebyen, yo di w men ki tip de sètifika w ap gen bezwen. Ebyen, se te yon plezi pou m te vin pataje avèk ou tout enfòmasyon sa yo. Toujou swiv chanèl la e kontinye pataje videyo a nan tout gwoup, sou tout WhatsApp, ebyen pou ede yon lòt zanmi ebyen gen enfòmasyon sou natiralizasyon.